Anything you need to know. Who, what, when, where, why, how. Bonjou, bonswa, byenvini nan Bèl Top Magazine pou jounen jodi a. Il est le fils de Joseph R. Biden et de son épouse Catherine Eugenia Biden. Ses ancêtres irlandais sont originaires du comté de Londonderry, du comté de Louth et de la ville de Ballina. Sa grand-mère paternelle, Mary Elizabeth Biden, descend de huguenots français ayant émigré en Angleterre puis en Pennsylvanie. Joseph Biden est issu d'une famille de quatre enfants dont il est l'aîné. Il grandit avec sa sœur Valerie Biden et ses deux frères, Francis et James. Joseph Robinette Biden Jr., dit Joe Biden, né le 20 novembre 1942 à Scranton, Pennsylvanie, est un homme d'État américain. Il était le 47e vice-président des États-Unis 2009 à 2017 et 46e président des États-Unis depuis le 20 janvier 2021. Protect and defend the Constitution of the United States. The Constitution of the United States. Il était le sénateur fédéral pour le Delaware de 1973 à 2009. Il est considéré comme appartenant à l'aile droite du Parti démocrate et préside le comité judiciaire et criminel de la Chambre haute du Congrès de 1987 à 1995. Il est également à la tête à deux reprises entre 2001 à 2009 du Comité des affaires étrangères du Sénat. À 79 ans, il devient le président le plus âgé à entrer à la Maison Blanche et le deuxième président de la confession catholique 60 ans après John Fitzgerald Kennedy, après avoir été le premier vice-président catholique de l'histoire américaine. Tout staff Télé Bèl Top la ap di Joe Biden byenveni sou pouvwa ameriken an. Pa maji wi. Se pa bòkò wi. Se pa travay. Ebyen l fenk kare la tonnè boule m devan nèg anlè a. Jezi. Misye ap travay. Kraze sekèy la li kraze Jezi. Bill Capri Dieuson Octave dit Kodak Black, ki te fèt 11 jen 1997, manman l se yon ayisyèn. Atis la ki te nan prizon ki jwenn yon gras pa ansyen prezidan ameriken an, Donald Trump. Sou kont Twitter atis la, li ekri, M vle remèsye Prezidan Donald Trump pou gras ke l fè m pou santans mwen an. E anplis, mwen vle di mèsi ak tout moun pou sipò ak lanmou yo. Sa vle di anpil bagay pou mwen ke n pa t ap janm panse. Atis la kontinye pou l di, M vle kontinye bay, aprann e grandi. Sa se deklarasyon fèt pa Kodak Black. Mwen menm mwen kwè se avèk sèvo m mwen batay. Anba men nòt, trè strese, ansyen senatè Nenel Cassy voye yon mesaj trè fò pou prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. Mwen menm mwen kwè se avèk sèvo m mwen batay. Mwen pa batay avèk zam, mwen pa batay avèk lajan. Dayè, nou pa gen lajan, Jovenel pran tout boujwa yo, tout moun ki gen kòb li mete presyon sou yo pou yo pa ede batay pèp la. Anben, nou menm nou pa gen zam, se Jovenel ki gen BSAP, se Jovenel ki genyen lapolis ke li fè tounen yon minis, li politize lapolis la, e n di fòk sa fini. Nou vle yon polis ki endepandan, e n pral goumen pou gen yon polis ki endepandan. Jovenel moute Jenèv, li chèche tout moun ki gen zam li mete ansanm kont la repiblik, anben nou menm, n ap batay avèk de men nou, avèk sèvo nou, avèk lalwa, avèk konstitisyon e anba limyè demokrasi. Nenel ki te kontinye ap lanse mesaj bay prezidan an. Swivan konstitisyon, swivan lalwa jan l repete l la, anben l te di yo manda yo fini. Mwen menm mwen se yon temwanyaj. Mwen menm ki la a, m se yon prèv ki pwouve ke Jovenel manda l ap fini 7 fevriye 2022. Aprè 8 Octavius fin kite Zenglen, èske sa ta vle di albòm Zenglen pral soti a pral gen 2 chantè devan djaz la? Maestro Brutus t ap eksplike. Non, m p ap chache chantè. Ou pa chache chantè? Non, ditou. M anfòm, I'm good. M bon la. Alò sa vle di ke se Eminix all the way 100 pou 100 plak Zenglen an, Eminix k ap chante l. Nèt al kole. Eminix, Eminix lead one. Emi, Emi lead one, yon sèl chantè. E m konnen nou toujou gen envite, trè pwobableman m ka gen yon trio petèt youn ou de, men Eminix se sèl lead singer ke m gen. Mwen toujou konn renmen kite l mache. Lè yon bagay rive ou pa janm konnen, m kite l mache paske m te pran 2 chantè pou m regle yon pwoblèm, men menm pwoblèm nan toujou la, malgre gen 2 chantè. Donk, m ap kenbe youn pou m wè sa l bay. Lidè pati politik yo pa sispann lanse mesaj bay prezidan an. Ann tande Murage Jericho. Wè pouvwa an plas la, pouvwa sanginè a kanpe an tonton makout, eben nou menm nou la pou nou di pou yo respè konstitisyon an. Nou pa vin di anyen, respè konstitisyon an, atik 134 tirè 2 konstitisyon an di klè, nou konstate manda Jovelèd fini. Dinozò 7 tèt la pap ka rete la lodela de 7 fevriye, sak pase anndan peyi a nou pa responsab. Paske nou pale l deja. Se pa mande n mande pou l ale, nou pa vin sipliye l pou l ale. E se sa k fè nou di avèk nouvèl administrasyon, nouvèl administrasyon Biden nan, ranmase Sison al avè l, nou pa bezwen moun sa yo ankò anndan peyi a. Le lanceur d'alerte de Bat Bravo pour la jeunesse, Morvan John Colin, voye yon gwo mesaj bay tout fanm ayisyèn yo k ap felisite Kamala Harris. Kamala Harris se yon gran dirijan, men se fyète tout nwa, se fyète fanm, se fyète xy. Mwen m tap m tap tande sa nan bouch lòt lòt fanm nan mond lan, men m pa tap tann li nan bouch ayisyen donk pou wap vin pale de Kamala Harris se fyète tout fanm. Pandansetan ou fanm, yo lage madam Maniga yon syantifik nan men w, epi yo lage yon vagabon li menm kap retire pantalon sou li fe mete kilòt madanm ni oubyen chèche lòt vye kilòt fanm tanga met sou li, vin danse toutouni devan w. Hein epi anplis ap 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 pran dèyè l ap mete sou ou nan mitan pil moun epi e ri nap ri epi kounya nap vin di fyète fanm Kamala Harris ou panse Kamala Harris e e e e dimansyon oswa konprann politik li oubyen e e fòmasyon l plis vrèman vrèman a lekstrèm ke madan Maniga e sa w panse hein madan Maniga ka nan menm gran lakou avèk Kamala Harris wi sèlman nan yon gran peyi lòt la ye e bon sou dwe l ye non. Bon ou pran ou rete w fanm ou chita la wal nan lari wal vote yon nèg kap kap danse toutouni pantalèt sou li ap danse ap fè tenten nan bagay masisi li pran kòl li di oril se masisi lap fè konsa lap lap danse hein epi kounya la nèg la gason li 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 di w ke wi men men li li chanje sèks sou ou li di w li wi li son lòt moun epi w gon madanm k anfas li ou deplase wal vote vagabon an Epi kounya la wap vin dim dim o wi Kamala Harris fè fyète fanm, ou santi w fyè Kamala Harris prezidan. Prezidan Ayiti l ye, men tann li non pou l al defann ou. Pandansetan madan Maniga nan manifestasyon, polisye menm ap bay madanm nan gaz. Men kounya l kokobe. Tèlman l mache. Se la nap kanpe ak bèl top magazine pou jounen jodi a, non pam se Marc Delor. Pa bliye al sou YouTube subscribe Marc Delor officiel. Anything you need to know. Who, what, when, where, why, how.